Men medam, pa m pa konprann nou. Men Lili, m pa konprann sa k ap fèt la non. M lakay mwen, w rele m. Se yon bagay enpòtan w gen pou di m, w ap di m nou sale. Jodi a m ka diskite tripòt. Men m pa kwè tout bagay sa k ap fèt la. Men silans! Oh oh! M pa konn lè yon moun ap pale. M pa konprann anyen Lili. M pa konprann anyen. Non, men Piken, non Piken, fò bagay la regle. Paske tout sa m wè Katia ap pale a yo la, sa pa enterese m e m pa kyè de sa l ap di a yo la. Sa m bezwen regle a, jodi a se pou m regle l. Non men se regle l, nou pa ka pale anpil, sa reponn, Non men, non men se, di sa l ap non li fè m ret la mwen fò m fè l reponn sa, m pa nan achte figi Kati. Mwen achte figi w tou menm. M pa t bezwen achte figi w tou non, ki etè Kati m t achte figi Kati? Ki etè Lili? Kijan w wè Lili? Kati, ou pa wont? Hein? Gade. Ala ou menm ki te pi bon zanmi nou. Kounya pou vin ah monchè. Non ou menm Kati m respekte w. Pa fè zanmi konfyans. Oh ou wè sa tou Midou. Tripòt lang long lansè. Ou konnen l? Wi m konn misye. Pwoblèm nan, m pa ka di w pwoblèm ki pwoblèm li ye non men. M mèt di w sa menm. Ah monchè pale avè m monchè. Se yon ti djòb anlè a la menm. Ti djòb sa pa itil mouche anyen menm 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 menm. Avè m w ap pale la? Avè m ap pale menm wi. Liline pase dèyè banm pran Katie. Pale. Banm pran avèw tou menm. Map pran avèw menm wi. Map pran avèw menm wi sa di. Oh sa oh sa se Katie a. Kounya la m gwo djòb. Gwo djòb map ba mouche. Gwo djòb sa ka itil mouche gwo bagay wi. Fòm goumen mouche menn. Misye gwo nonm li ye monchè. M bezwen pou pale a mouche mwen yo. Kòman fè wap fè wap pale a mouche mwen yo? Ebyen pa gen pwoblèm non menn. Kòm mwen konèt misye menn, kòm ou di misye nan yon djòb menn, djòb la pa vo l anyen. Ebyen men sa nap fè menn. M pral eseye pale avèk misye, epi mwen m pral fè misye kite travay kote li ye a li menm pou l ka vin jwenn nou nan travay la. Ok. Fè sa pou mwen wi. Ah monchè menn, e patnè m ou ye menn. Nap jere sa menn, ebyen ok menn. Ebyen ok patnè m. Dakò. Ya. Bagay sa yo, nou vin la jis pou nou diskite yon bagay nou menm e goumen pou nou Fòk ka kite tripotay, pa ka fè tripotay sou Liline. Eh, pako, pako. Pako, pako. Banm chita pou nou pito. Eh, Liline. M pa konprann non, m pa, Liline fè m konprann non, m pa konprann, m pa konprann sa k ap fèt la ditou non mwen menm. M pa wè, m pa wè sa k ap fèt la. Piken, mwen menm, sa m bezwen regle a se li pou m regle. Mwen se demwazèl sa ki san prensip, mwen li enpeche bagay la fèt. M pa konprann sa k ap fèt la ditou non. Se kwè chita m chita mwen. Non fòk bagay la regle. Pa gen pa gen okenn nan tèt ditou ki mennen yon pawòl. Oh, m pa konprann. Non fòk bagay la regle Piken. E m pap soti la pou l pa regle. Pou Katie kite tripòt jodi a. Si se yon moun k ap pale, k ap k ap kite di yon bagay, se di l. Piken ban m di w yon bagay. Madmwazèl Katie a di Anchi konsa. Ke ou renmen ansanm avèk li, w ap pale ansanm avèl, se alo cheri, bebe. Wi se sa m bezwen konnen wi Midou. Se sa m bezwen konnen. E dayè men Piken la. Katie pa ka louvè bouch li avè Anchi pou l di m konn pale an cheri ansanm avèk Piken. Non men Piken la non. Fò Piken pale. Kèt man, fò m chèche jwenn avèk Jean-Claude wi man pou m pale a misye man. Paske si nèg a, si l nan yon djòb, djòb la pa vo l anyen, yon lòt patnè w tcheke yon djòb pou ou, m panse ou sipoze kite sa k pa vo anyen an pou w al nan yon lòt djòb monchè. M pral pale a misye man. Si m, nenpòt lè m wè misye m ap pale a misye man. Fò m jere sa man. Ay si djòb la pa vo, ou pa ka ret ladan l. Se sa l ye. Piken. Pale a Katie. Ey, Liline, pa gen pale m pral pale a Katie non, si m gen pou m pale, se avèk Liline m ap pale, paske se Liline ki rele m la, ki ka fè tout bagay sa yo la. Men, pa gen anyen si m ta gen yon pawòl pou m ta di, e pa Katie m pral di. Paske Liline, premye fwa m kwaze a Liline, e dezyèm fwa tou, m kwaze avè l, m kwaze avèk ti fi sa ki fè l esplikasyon. Anfas mwen, m te di l, tifi sa e pa tifi tankou timoun pou ap gride avè l. Jan l ap fè w wont nan lari a, e konsa tou, gen dwa ap pale w pawòl enpòtan, l pa vle konnen l antre pye l tchoup, l tande bagay gate. M te di sa deja. Talè Piken, kiyès ki pou fè m wont la? Kati ki pou fè m wont? Li pa fè w wont la cheri? Kati pa ka fè m wont non Piken. Piken nan, ou ap pale, m pa t bezwen grenda ale vin tou non. M te bezwen grenda ansanm avè w tou Kati. Woy, ta bezwen zanmi w m pral pran. Men Katie te zanmi avèl deja, mwen menm vin lènmi an. Katie mouri Katie. Yo menm. Katie ou fèm wont Katie. E mwen menm ki pa zanmi avèl. Pako Katie banm wèw, banm wèw kap pale a. M pa wèw byen non Katie, fèm wèw byen. M pa wèw byen tou non mwen menm. Banm di nou yon ti bagay. Lè n te zanmi, amitye nou te près, moun pat ka konn afè nou. Kijan m fè yon senp ti bagay ki pase ant nou 3, len ap di k pa kamarad, len ap di m pa t bezwen kòm zanmi. Nou pa t zanmi? Poukisa tout bagay sa yo? Non, e pou l kite tripotay, li pa ka fè tripotay ba li. Nou te zanmi se vre, men Kati twò tripòt. Sa ki la, Jean? Poze. Poze, man. Sa fè lontan, wi, man. Sa k pase, man? Ah, sa k genyen? Poze, man. Poze, man. Yo, m gon bagay pou m pale avè w, wi, man. Pale m non, man. Yo, ban m di w, man. Èske w sonje ke patnè ki te tcheke djòb pou ou te di w konsa ke ou kite djòb kote w ye a, ou t ap tcheke yon djòb pou bagay sa yo, man? Ou sonje? Wi, m sonje sa. Ok, man. Monchè, ban m di w yon bagay, man. Dayè depi w wè w nan yon djòb, ou wè djòb la pa remake, ou remake djòb sa menn, li pa bon pou ou menn, ou pa ka ret ladan l menn. Ou wè sa m di w menn? Se patnè m ou ye menn. Dayè si nèg la tcheke yon djòb pou ou menn, ou wè sa w ladan l lan pa pou ou, ou sipoze kite sa w ladan l lan pou w al nan yon lòt djòb menn. Ou tande sa m di w la menn? Dayè patnè m ou ye menn. Byen di m ap fè sa menn, m pa ka kouri al fè sa menn, pou m kite djòb la menn. Non, e men si l pa vo w menn? E si l pa vo w anyen menn? Non. Ou te zanmi avè l. Pa madanm li vin fè bagay la sou nou an pou n la ap di nou pat bezwen kòm zanmi, pa kamarad, bagay sa pa dwe pale. Bay ipokrizi sa m pa ladan avè nou. Nou pa nan okenn bagay ipokrizi. Nou pa bay ipokrizi, bay Anchi pale dwat. Anchi pale dwat. Nou al kote Kati. N al mande Kati. Wè moun ki ipokrizi a, se Kati ki ipokrizi. Se Kati ki ipokrizi. Ebyen nou se youn tou, menm ke l di bagay la de nou, n ap di nou pa kamarad li, nou pa t bezwen kòm zanmi. E pa bay ipokrizi n ap Ebyen n al kote Kati, n al pale Kati. Kati e sou joure li ye, sou rele sou Lè fini, lè fini tou. Ou genlè pa wè kiyès Kati ye? Lè fini tou. Men m wè! Je w ba ou, Anchi. Pa di bagay sa la. Je w ba ou kiyès Kati ye. Lè fini tou Liline, ni ou menm, ni Midou, nou fè de, nou fè erè. Wè erè n fè a, se erè ki ka menm. Ka menm vide nou menm kote nou pa. Wi Piken, ki erè nou fè? Nou pa ka wè yon ti demwazèl konsa, dayè premye fwa ou t ap pale avè m, e dezyèm fwa tou nou ap pale, m vin fè w. Dezyèm fwa ankò, ou te di m konsa, ou t ap pale a Midou, nou 3, epi li te ke vini, te detaye. Sa, depi l te gentan fè w de aksyon sa deja, ou pa t sipoze nan grinda avè l ankò. Mwen menm. Tout 3, e pa li non, pa ditou, non, se ou. Lè fini ou pa t sipoze rele menm rele l la ditou. Non, fòk Kati la pou tripòt li fè a, fòk li la pou l pa diskite ke li pat di sa, fòk Kati la kanmenm. Mwen travay misye di l tcheke m nan, travay la te ka bon pou mwen. Nan yon jou si m louvri 100 sak siman a 10 dola, m ap gon bon ti kòb nan pòch mwen. Bon ti kòb, egzakteman. Travay la bon, men m poko ka kite travay la non. Bon, ban m di w yon bagay menn. Dayè depi w wè w nan yon travay baz, ou remake travay ou ladan l lan, li pa bon pou ou, Ou jwenn yon lòt nèg k ap tcheke youn pou ou antanke patnè w menm, ou sipoze gad sa gwo menm. Wi, m gad sa gwo wi, m respekte l anpil. M konnen e sèl bon zanmi m ki pou fè sa. Egzakteman menn. Sèl bon zanmi m. Egzakteman menn. Men de tout fason menn, fò w jere sa menn. Wi, m ap jere sa. Fò w jere sa menn. Te di misyè m ap pale avè l nan semèn nan, men m ap chache wè a mesye m ka pale avè l. Enben, jere sa menn. Enben ok menn. M te kontan wè w wi menn. Enben, ok menn. Yeah. Mwen ouvè bouch ou la pou pale. E ou menm tifi pa pale avè m tande. Ee, pa fò, pa fò, pa fò medam. Liline, kòm se pou sa w te rele m, m ap di w, m ap fè w konprann mwen, m ap bat bravo pou ou tou. Kòm se pou yon bagay konsa w te rele m, m pa rete kwè yon moun, ou menm ki te ka fè m sa. Pase mwen te kwè m chita lakay mwen alèz, epi pou yon moun, se bri ou fè nan tèt mwen. Kòman sa Piken? Oh. Non! Sa m bezwen diskite a, se paske Kati di kwa mwen renmen ansanm avè w. Èske m renmen ansanm avè w Piken? Se sa m bezwen konnen. Ok Piken. Ok. Se sa m bezwen konnen. Ok Piken. Èske Liline renmen ansanm avè w? Tande Anchi. Kòm m tande Midou te goumen pou Piken, kòm e vle w pa vle di Liline ke ou renmen Piken, di Liline sa. Kòm, w ap di Pa pè di Liline sa, pa pè di Liline sa. Piken, kote madanm ou ban mwen? Ok, ok, medam. Liline, m ap eskize w wi, pase mwen. Non, Piken, anvan w ale. Piken, anvan w ale, fòk ou di èske m renmen ansanm avè w. E nou te rele w, m poko fini. Piken, èske w renmen ansanm avèk Liline? Medam, sa n ap di m nan la, m pa ka di anyen la. Kòman w pa ka di anyen? Piken, fòk ou reponn, Piken. Ou konn pale a moun nan? Ou konn pale a moun nan? Ke w renmen avè Liline vle di wi ke w renmen a Liline. Ou konn pale a moun nan? Ba nou bagay kache dèyè fi. Monchè, sa misye di a menm, misye pa manti non. Piken, m wè yon pil pale la mwen desizyon paw la e li m bezwen. Kòm ou konn pale ansanm a Liline, Kati vin di m ou renmen a Liline, lè Liline ap pale avè w se an cheri an cheri. M bezwen konn si w renmen a Liline vre. Paske Liline e zanmi m ye, si l goumen a li m sipoze konnen èske w renmen a Liline vre. E sa m bezwen konnen mwen. Ok Angie. Ok, m ap tande w. M pral pale, e n ap tande m tou. Wi, m ap tande w. Paske si w gon bagay, si w gon bagay. Pase lè w nan yon djòb vrèman ou wè sa w ap fè a menn vrèman ou pa konn sa w pral fè menn. Dayè si tout fwa ke nèg la nan djòb la menn li pa ka prese kite l pou l al nan yon lòt djòb. Menm de lè l t ap bon pou li se vre menn men sa w ladan l lan menn se li k konte. De tout fason m pa kont misye non men kanmenm si l al jwenn misye nan lòt djòb la menn l ap itil li menn. Se sa l ye menn. Enben Anchi, anpil bagay. M just ap pale a Liline, li banm nimewo telefòn li, nou konn pale men pa gen nimewo m pa ka konnen. Ou pa gen nimewo ou konnen, men w ap pale ansanm avè l? Ebyen ok. Ou tande wi Katy, l ap pale ansanm a Liline, bay renmen an, sa poko fèt. Ok, lè w ap pale pa di l renmen ansanm avè Liline. Di l l ap pale ansanm a Liline ok. Epi tou m de la lontan, n a pale yon lòt lè. Bye bye. Si ou ta renmen ede m avanse, yon sèl fason wap kapab fè sa pou pi fasil, jis abòne a chanèl la epi konsa wap ede m avanse.